Prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, Ekselans Leslie Voltaire, ak konseye Prezidan Edgar Leblanc Fils, akonpanye ak delegasyon peyi Kolonbi an ki gen nan tèt li Vis Minis Relasyon Esteryè kolonbyen an, Jorge Enrique Rojas Rodriguez, te vizite divès enfrastrikti nan vil Jakmèl, jounen madi 21 janvye 2025 lan nan lide pou resevwa vizit prezidan kolonbyen an, Gustavo Petro nan sidès peyi a. Vizit sa yo te reyalize an prezans kèk manm nan gouvènman premye minis Alice Didier Fils-Aimé ap dirije an, pami yo, minis jistis ak sekirite piblik lan, Patrick Pélissier, minis komès la, James Monazat, ak minis travo piblik la, enjenyè Raphaël Osty, kòmandan chèf fòs lame Dayiti an, jeneral Derby Guerrier, DG lapolis la, Rameau Normil. Pami vizit sa yo, prezidan Konsèy prezidansyèl tranzisyon an, Leslie Voltaire ansanm ak konseye prezidan Edgar Leblanc Fils te fè yon vizit evalyasyon ak similasyon nan ayewopò Jakmèl avèk tout lòt sit ki gen pou resevwa delegasyon an, n ap site Meri Jakmèl, kay Simon Boliva te rete pandan nan vil Jakmèl, Plas Simon Bolivar kote ki pral genyen yon tablo k ap reprezante 4 inisyatè kowoperasyon ant Ayiti ak Kolonbi ki se Jean Jacques Dessalines, Francisco de Miranda, Alexandre Pétion ak Simon Bolivar. Aprè vizit sa a, reprezantan Kolonbi ak Ayiti an pare pou resevwa vizit istorik prezidan kolonbyen nan vil Jakmèl.